Hey guys! Hey guys! Sa k ap fèt? Welcome back to Natou TV. Jodi a nou ka wè m avèk pitit fi m Lia. Li rele Li. Say hi. Hi. Li gen 2 zan, so jodi a mwen deside vin avè l sou chanèl lan. Mwen pral fè yon ti vlog pou nou, m ap montre nou kisa mwen fè avè l pandan yon jounen. So, rete branche! Wow! Can you see it? Can you see it? Huh? Where? Yeah. Yeah, it's a finger. Ice cream truck? No, I see it's truck. What's the ice cream truck? Oh, there. Yeah. Pral soti kounya. Go away. Go away. Hey, don't touch. Say hi. Hi. What's your name? I don't. Sa w ap gade la, Li? Sa w ap gade la? Sa w ap gade la, Li? Let's go, let's go. Mache, walk. Go, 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 go. Go, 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 go. N ap mache kounya nou pral pou n al manje dejene. Nice, it's beautiful. Water. Se dlo. Dlo. It's my baby girl Leah. Li sot shopping, li kontan. Mwen sot shopping, but li pot bag lan. Li kontan, let's go. Lee, say hi. Ok guys, kounya nou rive nan otèl lan. Nou rive nan otèl lan kounya. Yes, nou pral chill. A few minutes later. M pa trust bullshit konsa mwen. I wanna do it. Fabien, go do it! I don't wanna go by myself. Okay, then you scared. Oh no, it's not good anymore. You broke it. Ou pa ka fè l pou kont ou, ka. You broke it. Oh damn, no, hell no, li still ap monte. Oh no! Pull that thing out, bro. And start fighting. No, I can't do this. You don't need to. Ti bagay sa sot tonbe. M ap toufe but m pa gen chwa. Imajine nou gen pou n viv like that pou tout tan nou. M t ap mouri avan lè. Just like it is in the picture. No. The chicken quesadilla. Quesadilla chicken. This is strong. Guys. Guys. Okay. Oh, it's gonna be dirty now. That's okay. We throw them away to be more sanitary. Oh, okay. Thank you very much. I appreciate it. I'll let her play with that one. Yeah, that one's already Thank you, appreciate it. Be nice. I never knew that. We're out to eat now, and the first thing we ordered was drinks. Why you touching mine? You gotta get one to go, then we can place. Two things I like, Chick-fil-A and drinks. Si nou pa tande m, si vlog la fini san m pa di bye bye, men sa k koz, ok? Let's switch. Why would I switch with you? Oh God. Yours tastes so much better. We got the back and forth. That's so funny. You're so rude. That's funny. That's how it goes. This one. Ooh, it just gave me chills. Huh? Let's switch. It tastes good? Mine is, this is stronger. I like this. Which one is stronger? This. What flavor is that? I like I don't know, but I like it. No, this one is the best. This is stronger than that, so that's why I took it. It's good. Non, m pa vle gate gou bouch mwen. Gade, ban m montre Fab k ap fè grimas. It tastes like a mixture of fun in the sun and a mixture of turned up. I feel like I'm on the beach right now. M pa menm grangou ankò, drink la pa enpòtan. Hey, what's up with it? Another one. We eating the wings together? Non, m pa kwè pa nou better than this. It's good. Kote m pran la? Let me see. On lòt. That's good. And I can't let it water down, so I have to drink it as soon as possible. Yo peye m 25 cents pou m fè reklam sa pou yo. Oh God. Hey, no, for real, Applebee's should pay us. Yeah, drinks nan Applebee's. M pa fè l for free ankò, non. Jodi a m fè l for free. Next time, tounen fò yo peye m. But yo gen best drinks, okay? And I'm about to have some shrimp. Nou mèt manje nan kite pou mwen. But mwen plen, m pa tèlman grangou, m sot manje. M sot manje wings. So m pa tèlman grangou, m ap sere l pou tomorrow. Lè nou fin manje. Lè nou fin manje, m ap kite rès lan. Rès nou kite pou mwen, m ap sere l pou demen, pou m manje demen maten. Yeah, 'cause lè w leve, lè w manje, lè w dòmi full konsa, ou leve grangou, like, grangou. So, lè nou fin manje, rès nou kite, m ap sere l pou demen. Epi drinks lan, lòt drinks ap ban mwen an, m ap bwè l aswè a pou m ka dòmi, like, pou m ka bliye tout bagay, pou m ka dòmi. But m still ap try pou m pa sou koz m gon timoun ansanm avè m. So, yeah guys, m ap kraze restoran an. M ap kraze tab moun yo. M frape fò, vè a byen fò. Tomorrow, lè nou leve, premye bagay nou pral fè, ki premye bagay nou pral fè tomorrow? Tattoos! Nou pral fè tattoos! M p ap fè, m deja gen twòp, m gen 1, 2, 3, m gen like anpil, m p ap fè, but avèk moun mwen vini yo, se sa yo vin fè. Tattoos! Tattoos, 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 ok? M ap montre nou pati sa tou. Ok guys, nou fin manje, jan m te di nou an, m gentan fin manje appetizer an, vant mwen plen. So, manje m te order an, m ap sere l pou demen maten. It's just shrimp. Ki jan w di shrimp ankò? Kribich. Kribich, vyann. Epi yo gen zonyon, gen mushroom ladan, epi broccoli. Broccoli. Yeah, so, pou manje demen maten. L ap pi bon demen maten. Yeah, so, m p ap fè vlog lan twò long. Li deja long, m pa vle pi long ke sa. So, m ap fèmen kamera la. Mwen te kontan pale ansanm avè nou. Mwen te kontan share jounen an. Mwen te kontan pataje jounen ansanm avè nou. Thank you so much. Thank you. Alright, thank you. Ok. Thank you. Yeah, so, m te kontan pataje jounen ansanm avè nou. So, kiyès ki vle yon plastik? Kiyès ki vle youn? M te kontan pase jounen ansanm avè nou, so. N ap wè tomorrow nan yon lòt videyo. Bye bye, have a good night.